La pral grav. Ou pase kote Amerita pou bon bagay tou, sa. W ap vire tounen, tèt sa e tounen la. Ya si gen pou gen moun ni vini, e pou bon bagay lòt bò a pou antre avèk pou nan machin. Ou pa janm kontante? Ou pa janm fin kontante? Epi chim gra isi a. Koze k gen isi a? E Marcel! E Marcel! Koze k gen isi a? E Marcel! Pi mal. Kòman w ye la? Apa nou pitan. Oh! Pou ret chita nan yon solèy konsa, Pè Marcel? Ah! On lafyèv m gen la, m sot benyen. Oh! Pè Marcel, piga se moun w ap nwi, yo lage madichon sou ou non, Pè Marcel. Mwen menm? Nan zòn nan? Oh, men ki mal ou fè pou ret nan yon solèy konsa, Pè Marcel? Oh, mèsi. Ban m di w, Pè Marcel, sa w konnen? Bagay la pral grav wi. Moun lakay yo gon mòd, chak ti manje m achte, yo vle se a yo kat pou m manje. Ah! E konsa wi, wi, pitan. Yo menm, y ap achte manje pa yo lè m pa la. Chita, chita, chita. Y ap achte manje pa yo lè m pa la, y ap manje tout nèt. Lè m vini menm kite m pa yo kite m. Wi. Bagay la pral grav wi. Konsa wi. Konsa wi, wi, konsa wi. Sou yon dènye travay yo fè m avanyè la. Konsa wi. Bagay la pral grav wi. Gon dènye travay yo fè m avanyè la, e sa k nève m plis. Lakay ou a? M achte yon ti ji kole 30 dola yo. Yo vle pou m separe l ak 4 moun. Yon ti ji kole, ti kras bagay sa wi. Mwen se kwa pase manje la, m ap manje tout nèt. M pap kite pou youn anba la. M ap fè yo kite, m ap fè yo wè èske l dous lè yo pa kite manje mwen. Bagay la pral grav wi. Ay espageti? Wè, wè, wè. On bon achte l? Vivi e Pè Marcel. Ou byen wè espageti, men se espageti. Vwa? M ap vini wi. M ap vini, non m ap vin kote w la talè. Bagay la pral grav wi. Menm lè vant mwen sa plen Pè Marcel, pa gen pou fè m pot pou yo non. Non bro, si moun nan fè w sa moutre w nanm. Depi moun nan moutre w, fò w moutre l nanm wi. E tande m tande moun pa rann mal pou mal. E wè m wè sa. M goute zen sa menm. Pè Marcel, sa w fè? Mwen sezi pou l peyi. A bon, ou ka fè remak la lè w ap gade, ou pa byen manyen pou goute, Pè Marcel, ou pa tande? Monchè fi ma moun sa anba konsa wi. Sitou moun anba, bò zòn Aliya, moun sa yo. Bagay la pral grav wi. Depi moun nan chich, m pa renmen ret kote l, m pa konn sa k fè sa. Wi, ou te fann ou tonbe. Ou apa e, e pa e, apa e fann panse 3 boul je w te genyen nan jou yo la. M pral pran l la, ou konnen. Gen dyaspora kounya m ba yo ta pot 3 boul je pou ou. Pa benyen kesyon, m pral pran youn la wi. Bagay la pral grav wi. Oh! Wè m ta pral fin chanje de pou m pote l pou moun lakay yo. Gon kay vwazin, lè m konn al lakay li an, gon ti chen k toujou ap jape. Ah, yon ti chen? Eskize. Wè sòti. Eskize. Kot vwazin, ou pa toujou ap ti chen? Pè Marcel. Bon, wè m fin tande sa m ap di a. Oh, m pa vin vwa! Wi, lè m di sa, vwa! Manje a e pote pou m pote l ale kote k gen chen an wi. Epi m pote l ale, l ap vin abitye ansanm avè m. Marcel genlè pa t vle m wè l pa mande m. Non, mwen, m pa bezwen gwo bagay non. M pa bezwen gwo bagay. Depi w achte pen, pen ap bon pou mwen. Bon, bon, vin la ou pa janm chwazi Marcel. Ok. Mwen pen sa ou 500 goud, Marcel. 500 goud? Wi. Dola, wi, sa. Wè, 5 dola ki sou li. 500 goud, Marcel. Oh, oh. 500 dola, w di Marcel? Eh. 500 goud, wi. Bon, Marcel di dola ou menm wap. Dola li man sa. Oh. Gade byen pou wè, men 500. Oh! 500 dola Marcel di. Ban m kòb la, m a peye li. Sa chè pen an, sa chè pen an. M a peye sachè pen an, m a peye li. An epi m ap al achte bagay yo nan bò sa. Al gade pou wè si w jwenn dlo a nan bò sa. Epi mwen, n ap pran pen an la. Ah, ok, ok. Si gen lòt bagay, m ap achte pou nou tou wi. Kisa w ap renmen ankò? Pen an sèlman, ou mèt al achte pen a dlo. Ou mèt achte lòt bagay toujou. Hein? Ban m gad si m wè yo la. Ban m gad la mwen. Ou wè 500 goud sou bagay w ap di 500 dola Marcel. Kòman w fè konsa? Ou fè 2000 goud sou li? Oh, di mwen sa. Mande yo, èske m mande yo kòb? M pa mande yo kòb, y ap depanse pou yo depanse. E pa fanm yo bezwen. Non, ou si pa gen lajan nan zafè vòlè w pa prale. Ou rete an kwa pou kanpe biznis lan. M pa di w sa. Dans ma maison, dans ma demeure. Ou oblije kanpe w jan m kanpe a. Si m kanpe an tòf, fòk ou kanpe an tòf tou. La pral grav wi. Bon Fimab, e pa m vin la w pa di m anyen. M pa di w anyen. Lè w te fèk parèt la m di w kòman w ye, w annik fè yon ti twazyèm, apre sa w ret silans. Ou serye la? Wi, e ou pa t reponn mwen. Ou wè la Fimab? Li 2 zè edmi. M pral lakay mwen a 3 zè. Sa vle di w ap fè 30 minit w ap fè la avè m? 30 minit sa m swete w fè 30 minit sa kòmsi nou pa t janm se dènye jou n ap wè. Se dènye fwa n ap wè nan vi nou. 30 minit sa m pral fè la. M swete l espesyal. Ann bat pou n met kèk bagay kòm souvni nou. La pral grav wi. Ret, ou mèt, kòm ou gentan m yon ti telefòn pa w la, m gen sou pa m lan tou. Ann nou chak ann jwe pa nou, n ap gad sa k ap pèdi anvan. Ann ale, ann kòmanse. Koze k gen isi? Kòman sa Fimab? E jwe m di w m ap jwe? Isi yo anpil. E 30 minit ki rete, nou ka fè yon pakèt bagay pandan 30 minit sa wi. Oh, ok. Tankou nan 30 minit n ap fè, m rete pou m fè la ansanm avè w. Kisa ou wè w te ka fè nan 30 minit lan? Kòm se dènye jou n ap wè. La pral grav wi. Fè kòm si se te dènye jou n t ap wè? Wi. La pral grav wi. Fimab, m pran kriye. Se konsa m ta fè pou ou, kòmsi si ta dènye fwa m ta wè w e mwen ou ta mouri. Sa m ta fè nan dènye fwa. Kòman fè mouri ou di pou m mouri a Fimab? An mwen di w, ou di m fè kòmsi se te dènye fwa m t ap wè w. Dènye fwa m pral wè w, sa k pou de pa mouri w ap mouri, se nan kav yo pral mete w. E konsa m t ap kriye pou ou wi. Ou wè kòman m gen kè sansib? Ou wè, ou wè, m kite mawozo vre non. Al lakay mwen, vye mawozo. Apa w ale? La pral grav wi. Depi kilè m te gentan pa ka manyen w? Sa vle di ti senp bagay sa gentan fè m pa ka manyen w? Lè misye ap bale pye l oubyen fè m pa marye menm? Ki diskisyon sa devan pòt lakay mwen? Sa k genyen? La pral grav wi. Sa w konnen? Poko gen menm 3 jou renmen a vye mouche sa non. L ap mache di tout moun nan katye a l renmen avè m. Ban m di w vwazen, sa vle di si m renmen a yon moun m pa ka fyè de li pou m mache di moun a entèl se madanm mwen, hein, m pa ka fyè de relasyon m. Pa pale avè m ti felikè, lestomak glise, lestomak kalalou. Oh, sa tout, mèsi Fimab. Kounya la, ou kite bon jènjan tankou m, vrè jènjan Fimab pou t al renmen, w al renmen avèk vye vwazen. M regrèt mwen pa ou m te renmen avè w paske depi lè w Bouch misye twò cho, gason pa konn konsa. E kòm, e a e de fanm kòmsi ki t ap ansanm la wi. Enben, li pa enposib Jilanda. Toutotan w vle renmen ansanm avè m, m la pou ou, m toujou gen lanmou an, nou ka renmen. La pral grav wi. Depi w vle kounya la n renmen. Ebyen ok, nou renmen Fimab. Nou renmen? Wi. Bon, sou fyèl mwen pou Fimab ta pase. Wè cheri, pran 400 dola sa. Menm lè w ta vin kite m dan lavni, pa janm al pran ti Felike ankò. Sou fyèl mwen pou relasyon sa ta fèt la. Nou kraze tout sa e sa la. Sa nou vin la a wè chak swa. Chak swa. Fò m mache di moun ou renmen avè m. Sa pou la, wè pou gentan vin di Fimab ou renmen avè l. Mache di tout moun nan La pral grav wi. Bon m renmen avè l. Maestro Fimab! Oh! Apa madanm ou gentan vin wè w? Madanm li. Sa ye! Ki koze sa a? Kòman sa? Kot madanm li? Madanm kiyès? Ou menm, e pa ou ki te di m e mennaj ou Jilanda ye Fimab? Ou pa t rele m yè ou di m sa? Fimab! Si vwazen potko konnen, officiellement je vous déclare mari et femme. Menm ki tonbe sou telefòn nan m fè yon apèl. Kòman pou ki sou telefòn nan ou fè yon apèl la? Gade kou m ap kouri pou lapli m tonbe nan rivyè. E sa m ta pral di w? M lage pye m pa Wè de koze, wè, pa janm, pa janm pale avè m ankò tande. Ou pa t renmen ansanm avèk Fimab? Ki bò sa? E kounye a m wè Fimab renmen w. Se yon rèv m te konnen, m te gentan konnen m ap renmen avè l. E pa yon jwèt m marye. Ou te kontan wè, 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 fè kòmsi w pa wè m, fè kòmsi w pa te konn wè m tande. Wi, wi. Ti ledjè. E, m pa. La pral grav wi. Kwè m pa, m ka fè ti relasyon sa. Anben Samuel la mache renmen. M pap di sa. Wè wè wè. Oh! Sa k gen isi? Hein?